E ankò bonjou lemond, nou live nan Red Y. Yon toune il reste semble que ki vrèman ekstwòdinè pou kreyòl la. Joe, sa k ap fèt brother? Bon, enben anfòm, anfòm Kitik. E jan w di l la, bon dabò anvan n kontinye pale, m ap salye fanatik yo, m ap remèsye tout Apache yo, tout fanatik kreyòl la, e tout fanatik ble e jòn nan, fanatik diferans lan, fanatik yon djaz ki se sa yo rele de vrè militan. M ap di nou bonswa aswè a nan non Ayiti, nan non kreyòl la. M ap di nou mèsi anpil paske n ap gade show sa, show Black Kitik. E yon lòt militan ankò anndan milye pa l paske nou chak se de militan nan branch pa nou. So, nou trè kontan, trè kontan. Ou di tout bagay la talè a. Ou di desideman se yon toune ki ekstwòdinè pou kreyòl la paske yè nou fè over 2000 moun Monreyal. Aswè a nou fè yon sware spektakilè la, isit la nan Filadèlfi. Ou santi moun yo te swaf djaz la, ou santi moun yo te anvi djaz la aprè 2 zan. So, li bon, li bon sometimes lè w fè ti, lè w fè lerè epi apre sa pou moun yo reviv bon moman yo. E m panse ke nouvo albòm nan, kèt, pa gen yon mizik ki pa gen repons, ke se Atan, ke se Yon jou byen yon jou mal, ke se Mwen pou kò m ki ekstwòdinè la, ke se Dominasyon ki gen yon gwouv ekstwòdinè. Donk m panse ke moun yo byen enjoy e m panse ke sa se travay nou ke n ap rekòlte. Nou se yon djaz a disiplin, nou se yon djaz ki gen anpil kouraj, yon djaz ki gen anpil detèminasyon. E m panse ke se sa jisteman ke nou pwouve tout moun, ke nou pwouve lemond la jodi a, isit la nan Filadèlfi. Ou te di nan près konferans lan nan lakou New York City, nan Meli Melo, 6 mwa aprè albòm nan, nou ka sòti yon lòt albòm. Jan m ap reyalize a la, m wè ke piblik la, fanatik yo ap savoure albòm sa a. Èske w sispèk ke w bezwen albòm oubyen w ap still rete avèk menm albòm sa w bezwen an? Gon pakèt bagay ki genyen. Premyèman, m se yon djaz ki baze an Ayiti. Jodi a an Ayiti a, pa gen, se politik k ap mennen. Sa vle di ke se aktyalite a, se politik li ye. Ou konnen pi byen ke mwen ke gon bagay yo rele timing, gon bagay yo rele momentum. Kreyòl la, m ka di ke mwen pou kò m, lè l sòti, mwen pou kò m pran albòm nan nèt, li akapare l. Mizik la fè hit tout kote, mizik la just ap kraze Ayiti, mwen se yon djaz, se tan, se nan sipliye pou m jwenn yon tan pou m vin lòt bò, tèlman m gen demand. M se yon djaz an Ayiti ki jwe lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, de jou moun pa ta panse, malgre ke se pa grann vakans, tèlman m an demand. Donk, m ka di w ke gon moman k rive, nou te vle fè step, 6 mizik yon premye tan, answit 6 mizik yon dezyèm tranch. Lè nou gade politik la, jan politik la vin ye an Ayiti a, kote fokis radyo, fokis pèp la, se sou politik li ye, pa egzanp. Ann pran pa egzanp 6, 7 jiyè. Aprè 6, 7 jiyè, ou vin gen 17 oktòb. Aprè 17 oktòb, ou gen 18 novanm k ap vin la. So sa vle di ke politik la toujou gon aktyalite ki akapare l. E lè konsa, li kalme albòm yo. Sa pa vle di ke albòm yo sispann mache. Men m ap pale w kòm yon djaz ki viv an Ayiti, m oblije ale avèk flo a. Donk mwen panse ke apati de la, nou chanje teknik la. Olye nou fè 6 mizik aprè 6 mwa, n ap fè 6 mizik chak ane. Donk sa vle di ke n ap ret tann, bon yo, nou pa gen pwoblèm mizik, nou pa gen pwoblèm gwouv, nou pa gen pwoblèm anyen, nou pa gen pwoblèm yo. Repètwa nou flanban nèf. Dayè pou bò isit la, moun yo pa danse nou souvan. So, sa vle di ke kote ke an Ayiti, pa egzanp, apre yon 3, 4 mwa, albòm nan pral epwize, pou isit la, l pral tou nèf, paske moun yo pa abitye a gwouv la. Ou ka wè sa la, moun yo just emèveye pa nouvo jan djaz la ap jwe, eksetera. So, I think, 6 mizik chak ane a, se premye bagay ki, si w vle, ekilibre albòm nan pou nou bay desanm nan la, espas ase pou ke lòt mizik yo vreman byen asimile nan live etc. Epi apre sa lè nou rantre avèk dezyèm pati a pou youn pa monte sou lòt. Joe, kon di ke n ap kite w ale paske fanatik yo ap ret tann ou la a nan moman an. M byen kwè ke w ap fè yon toune pou Thanksgiving nan. Kijan ke w prepare toune pou Thanksgiving nan? Paske ap gen anpil aktivite pou ka eklere piblik la avèk rantre desanm. Thanksgiving mwen kòmanse deja. Thanksgiving mwen kòmanse deja piske Ou tou rete New York? Mwen te, wi, n ap tou rete New York. N ap tou rete New York. Yè nou fè Montréal, jodi a Philadelphie. Demen nou nan Clowes, New York. N ap rete tout semèn nan nèt. It's a day party, yeah. Apre sa n ap jwe le 23 nan Volt Café, le 24 n ap desann Atlanta, epi n antre Ayiti, paske yo, m vreman pa gen, Baz, m pa gen espas nan kalandriye a pou lòt kote. Ayiti a akapare m nèt. Men Joe, n ap di w mèsi, men n ap di w al prepare ti kou. Monchè, Kritik, m ap di w, premyèman, mèsi anpil, man. Mèsi paske w toujou la. Mèsi pou, m ka di ke se youn nan ra medya ke m santi k kore m a 100 pou 100. M pa gen dout sou sa. E, bro, ou se yon nèg ki gen pawòl, ou se yon nèg ki gen mo. Depi lè m t ap pase move moman yo, lè m te gen yon pakèt mizisyen ki te kite, ou te di m sa w te pwomèt mwen sa, w te di m Joe, Kritik avè w 100 pou 100, m se fanatik depi m te Ayiti jiska jodi a. O non de tout sa n pase Ayiti, dabò, ou te toujou di m sa, ou te toujou di m mwen ka konte sou ou. E sa, m panse ke se youn nan bagay ki fè valè yon moun nan lavi. Se lè w respekte mo w. Brother, m konnen ou se yon moun ke m ka konte sou li. E mèsi ankò. Jodi a ou Philly, ou toujou New Jersey, ou toujou New York, ou toujou kèlkeswa kote kreyòl la ye. Kritik, se pa peye m peye w, se pa kòb mwen ba ou, se just ke fason pa w, ke w montre m love pa w la. E m p ap ba w manti man, m se yon nèg ki pa janm bliye sa moun fè nan vi m, brother. Se sa k fè w moun. On jou, m ap rete konsa epi m di Kritik, ou sonje w te konn ap fè tèl tèl bagay mwen, men jodi a men sa m ap fè pou ou. M ap ret tann ou, brother. Thank you, cheri. Thank you very much. Guys, I love you man, I love you, I love you guys. Pa bliye, menm si n ap viv isit, menm si nou panse n ap viv nan yon rèv, menm si nou panse n ap redi di, yo, pa bliye Ayiti, pa bliye Ayiti. Ayiti bezwen nou tout, Ayiti bezwen nou tout. On panse espesyal pou tout Ayisyen. Mèsi anpil tout moun, love you guys. Mèsi Joe, se te Ti Joe from Kreyòl la ki te la ansanm avèk nou aprè pasaj du kote de Montréal Canada epi nou la du kote de Red Wine ansanm avèk DJ Smoy. N ap remèsye tout moun ki te fè deplasman epi tout moun ki gen pou vini nan lokal sa ankò yon fwa pou vin swiv spektak sa. Se te Biab la Critic Show live du kote de Philadelphia. Thank you so much. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la, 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 aya. Aya. Depi nou Jersey nou menm se sou Black Critic Show nou branche. Di yo sa. Yo yo yo, whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. Ki Black Critic. Mèsi Black Critic Show. Black Critic Show nou nan show a la. Harmonik nan show a Nicky nan show a la. Yo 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 Black Critic Show bon bagay Mikaben avèw one love. Gade non, se Richard Cavé. Ou fon lòt bagay, ou konekte sou yon lòt bagay, paske nou fon lòt mouvman avèk Black Critic Show. Bon bagay! Baww!